yon gran bonjou, bonswa, sa pral depann nan lè w ap gade videyo sa. Jodi a mwen vin montre w kòman pou fè yon minyati sou KineMaster. Nou prale byen vit. Lè nou ouvri KineMaster, n ap jwenn li konsa. N ap rantre nan ti sin plis lan. Mwen toujou di nou sa, n ap pran 16 pa 9. Ok. Pou nou kòmanse, nou pral pran yon aryè plan. Pou pran aryè plan, w ap rantre nan medya. Ok. N ale aryè plan, nou pran ble. Ok. Kounye a, kisa n ap fè ankò? Nou pral pran yon lòt aryè plan pou n mete sou sa. Nou prale nan kouch kounye a. Nou prale nan medya. Aryè plan, nou pran jòn. Ok, nou elaji l. Nou elaji li. Epi nou mete li deyò. Si n ap mete l deyò. Ok. Nou kite li la. Ok, nou pral pran yon lòt. Nou rantre nan kouch ankò. Ale nan medya. Aryè plan jòn. Ok. Mete li deyò. La. Kounye a, kisa nou pral fè? Nou pral ekri sou li. Yon ti jan pi laj. Nou ranje l. Nou pral ekri sou li. Pou n ekri, n ap rantre nan kouch. N ap pran tèks. Sa a se yon minyati m ap tou fè pou yon videyo mwen. Kòman. Nou pral ekri. Kòman. Kòman pou kole Bon, m kite kòman pou a la. Talè m ap. Ok. La. Nou elaji li. Nou mete li la. Ok. Nou, n ap ba li yon polis. Nou prale nan ti A sa. La. Nan laten. Tout sa yo se polis. Kòmsi stil de tèks ou vle ou pran, m pran sa. Ok. Nou pral ba li yon koulè. M ap ba li wouj. N ap ba li yon kontou. Ok. Nou ka bay kontou a yon lòt koulè. Li nwa, n ap ba li yon ble. Ok. La, nou fè yon ti elaji sa toujou. Kòman pou, wè, kòman pou. La. Nou pral ekri. Nou antre nan kouch. Tèks ankò. Kòman pou kole. Kole. Foto. La. Nou elaji sa. Nou mete li la. Kòman pou kole. Nou pral ba li yon polis toujou. N ale nan de ti A toujou. Nou pral pran menm lan. Ou menm ou ka chwazi sa ou vle. Ok, mwen pran sa. M ap bay sa yon koulè. M ba li yon ti wouj pal. Ok. M ap ba li yon kontou toujou. Èske si n kite nwa sa l pa bèl? Nou ka kite sa. Kòman pou kole foto sou, al ekri ankò, sou, nou fè yon ti elaji sou sa, nou mete li la. Ok. Nou pral ba li polis nan ti A yo. Nou chwazi tout sa yo e polis. Mwen menm m fè l a yon sèl paske se li m renmen. So, n ap ba l yon koulè. Nou ba l sa. Nou ba l yon kontou. Kòmsi lè l gen plis koulè l bèl. Lè w parèt sou YouTube, depi moun nan kòmsi wè miniature lan, kòmsi sa fè l anvi gade videyo la. Ok. N ap bay kontou la yon koulè. N ap ba li, ann ba li yon ti, ok, ann ba l ble, ba l ble. La. Kounye a la menm, kòman pou kole foto sou KineMaster. Sa n ap fè, nou pral pran foto KineMaster. N ap rantre nan kouch, nou prale nan medya. Ok, n al pran yon foto KineMaster. Nou redwi l. Wè, mete li la. Kòman, yon ti redwi l. Kòman pou kole foto sou KineMaster. Kounye a kisa w ap fè? Ou pral pran logo chanèl ou a. Ou mete l, ou ale nan kouch ankò. Ou ale, si w pa gen logo, ou gen dwa pa pran l. Fè l konsa, ou redwi l, ou mete li la. Ok, logo chanèl ou a. Ok, fè yon ti ranje sa. La, kòman pou kole foto sou KineMaster. Kounye a la menm, kisa n ap fè? Nou pral fè capture d'écran. Foto sa, nou pral kaptire l pou l ka ale sou galri nou. Ou ale la, wè, ou pran premye a ki se capturer et sauvegarder. Ok, ou pran li la, foto sa l gentan fèt, li rantre sou galri ou. Kounye a ou prale sou galri ou. W ap pran foto sa a pou w kapab mete sou videyo ou fin poste ki pa t ko gen minyati la. Ebyen se la nou mete fen ansanm avèk videyo a. Si w renmen videyo sa a, ba nou yon like, pataje l ansanm avèk zanmi ou e konsa w ap ede nou avanse. E ou menm ki poko abòne, ki poko rantre nan fanmi sa, abòne nou pandan w ap gade videyo sa. Tchaw, n ap kwaze nan yon lòt videyo.